Kòman nou ye, kòman nou ye? E mwen kontan jodi a pou m fè yon ti videyo, pou m fè yon ti pale avè nou. Sitou moun Okap, zanmi m, fanmi m ki te pale avè m aprè m te fin pibliye yon videyo kote direktè medikal la t ap pale de premye ka kowona yo gen nan Nò e ki te premye desè tou. Donk, mwen gen anpil moun ki pale avè m, ki di m non, tout sa se manti. Donk, se pou rezon politik. Mwen menm antanke yon pwofesyonèl de la sante, e mwen rezève m le dwa pou m kwè lè se yon pwofesyonèl de la sante ki pale, pa egzanp yon medsen, lè se yon medsen ki deklare tèl moun gen tèl maladi, sa vle di se yon bagay ke l verifye. E etik pwofesyonèl la pa ba li dwa pou l ta di yon bagay ke l pa konnen. E se yon bagay ki t ap trè grav. Donk mwen menm, mwen aksepte, mwen kwè ke sa otorite medikal yo di. M byen di wi, otorite medikal yo. Kòm se doktè Dubé, je crois, ki t ap prezante ka a, ki t ap eksplike li. Donk, mwen fè l konfyans nan sans sa, akoz ke se yon pwofesyonèl medikal e ki gen potansyèl oubyen ki gen dwa pou l ka di sa, men se toujou an konesans de koz paske l verifye li, li konnen sa l ap di an. E l pa dwe ba l manti. E pa paske l pa ka non, li pa dwe bay manti. E mwen te jwenn anpil reyaksyon sou li, men mwen konprann tou sa k ap pase a. Mwen fini pa konprann ke, sitou otorite politik yo, nèg sa yo, yo tèlman pa fè yo konfyans nan peyi isit, donk pa gen anyen vrèman yo di ke moun ap pran o serye. E menm si bagay la ta verite, m garanti nou ke yo p ap pran nèg sa yo o serye. Donk, kòm mwen menm mwen te fè e mwen te pibliye videyo a yè pou m te pale o sijè de ka sa a. Mwen te pibliye l sou yon paj YouTube ke mwen genyen ki rele Wenk News. E nou ka al abòne sou li, al subscribe sou li. Li rele Wenk News, WINK NEWS. Li tou kole. N ap wè l gen yon logo a se yon ti zwazo. Donk, se paj YouTube mwen, nou ka al abòne sou li pou n gen tout dènye nouvèl yo an tan reyèl. Men, se sa m te vle di, mwen menm jiskaprezan, mwen kwè, paske se yon medsen ki deklare wi se te yon ka kowona, e l di l te voye espesimèn nan laboratwa ki konfime rezilta a. Donk, mwen aksepte l. Men mwen konprann tout moun tou ki pa aksepte l. Paske, otorite politik nan peyi Dayiti se tèt chaje, mesye. Pa gen anyen vrèman yon nèg yo ka di pou yon nèg kwè ladan l. E mwen menm, m ap ekskize m a yon moun ke m te pale, ke moun te pibliye videyo a ki petèt pa t kontan. Men, se pa vrèman yon entansyon ke m gen pou m ta releye yon fos enfòmasyon. Men se nan sousi pou m te enfòme nou, zanmi, fanmi, ke men sa k genyen e ki pridans nou dwe pran. Donk, mwen, jiskaprezan mwen di nou mwen menm mwen kwè l, men, franchman, otorite politik yo fè pitye. Moun pa vle kwè nan yo. E sa, si maladi a ta vin serye an Ayiti, se sa k ap fè ke nou anrejistre anpil desè, paske mesye sa yo moun pa kwè nan yo. Mwen renmen nou, mwen di nou mèsi dèske nou gade videyo sa a. Al abòne, al subscribe sou chèn YouTube mwen ki se Wenk News, WINK NEWS, tou kole. Li gen logo a se yon ti zwazo li ye. Donk mwen t ap kondi, mwen tou pwofite fè ti videyo sa pou m pale avè nou. Bye, m ap rejwenn nou yon lòt fwa ankò.